Mwen se Clermont Jean Berthony, manm kowòt 2018. Mwen gradye nan lane 2020. Mwen se anseyan. Aktyèlman la, m ap travay kòm ankadrè sosyal. Nan lang angle a, yo di yo rele sa child advocate. Donk, mwen se yon child advocate. Gen yon fransè ki rele Jacques Dalton, misye se istoryen, li di ke aprè manje, edikasyon se premye bezwen moun genyen. Se nan optik sa a mwen menm mwen lanse m nan edikasyon. Si yon pèp li bezwen manje, li bezwen dlo, li bezwen lopital, se si ke l ap bezwen edikasyon tou. Donk se nan sans sa a mwen menm mwen te di poukisa mwen menm kòm ayisyen mwen pa ka enplike m nan edikasyon. Se nan sans sa a mwen te di ke mwen menm antanke ayisyen m ap livre m kò e am nan edikasyon peyi sa a. Paske edikasyon se sèl wout ki ka mennen nou vè le devlopman. Aktyèlman, mwen pa, de fason espesifik, mwen pa gen yon pwojè pèsonèl, men mwen gen de pwojè kolektif. Mwen se ankadrè timoun, jan m di l la, donk mwen se yon child advocate. Aktyèlman, m ap travay pou tout timoun non sèlman rive jwenn yon edikasyon de kalite, men sa ki rele sistèm restavèk la pou bagay sa fini nan peyi a. Se youn nan fenomèn k ap ravaje peyi a, jan nou tout konnen l, lè timoun nan restavèk gen yon seri de dwa ke li pa jwi, pa egzanp, dwa a ledikasyon, li pa gen, dèfwa li pa gen kote pou l dòmi, dèfwa li pa gen dwa a lasante. Donk aktyèlman la, youn nan objektif mwen se gade kòman mwen ka bay kontribisyon pa m nan kominote kote m ap viv la pou mwen gade kòman mwen kapab fini avèk fenomèn sa a. E lòt pwojè mwen genyen ki se yon pwojè kolektif toujou, se Levasyon. Se yon ansanm de anseyan ki gradye nan pwogram apa a, ki mete tèt yo ansanm, ki mete inisyativ sa a sou pye. Inisyativ sa a, se yon inisyativ ki la pou fè fòmasyon, pataje sa nou te konnen, sa nou konnen, sa nou te jwenn nan apa avèk lòt moun nan kominote a. Paske nou estime ke travay sa a li pa sipoze rete pou nou menm sèlman, nou sipoze pataje konesans sa a nou jwenn nan apa avèk lòt moun yo. Youn nan objektif mwen genyen aktyèlman, se gade kòman mwen ka ede timoun k ap viv nan sitiyasyon restavèk sa a jwenn posiblite pou yo jwi menm dwa avèk tout timoun. Jan m te gentan di l deja, donk lè yon timoun nan restavèk, gen yon ekip dwa li pa genyen. Dwa a la sante, dwa a ledikasyon. Donk, youn nan objektif mwen, se gade kòman mwen kapab favorize plis timoun ki nan sitiyasyon sa a jwenn aksè a yon edikasyon de kalite e rive viv jan tout moun sipoze viv. E lòt objektif mwen genyen pa rapò a Levasyon, se rive wè kòman nou ka pataje avèk le maksimòm danseyan posib sa nou te resevwa nan apa an tèm de devlopman pwofesyonèl. Nou konnen ke anseyan ki nan sal de klas yo, anseyan tradisyonèl yo, e yo pa souvan itilize bon metòd yo, yo pa souvan itilize bon teknik yo. Donk nou menm, nou vini avèk Levasyon pou nou gade kòman nou ka rive pataje sa nou te jwenn avèk anseyan sa yo pou yo kapab genyen yon pi bon efikasite nan travay yo. A, defi yo anpil. E si m ta pran pa egzanp, youn nan defi nou souvan rankontre nan kad travay mwen nan milye defavorize, se lè ke ou konnen yon moun, li gen yon timoun k ap viv ansanm avèk li, e timoun sa an sitiyasyon de restavèk. Lè w eseye pale ansanm avèk moun sa, ou montre l ke timoun sa, li gen menm dwa avèk pitit li e li gen menm dwa avèk tout timoun k ap viv nan peyi a e menm atravè lemond, li toujou retisan kèk fwa pou l pèmèt ou kolabore ansanm avèk timoun sa. Li toujou ba w anpil pawòl, li di w ke timoun sa, se yon timoun l al chèche pou fè travay pou li, se yon timoun ki vin itil li. Li ba w yon ekip pawòl. Men ou menm, nan estrateji ou genyen, nan teknik ou genyen, ou chèche jwenn yon fòmil pou w avanse ansanm avèk li. Men, se pa yon travay ki fasil ditou, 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 lè w nan jan de travay sa, ki se yon kansè li ye pou peyi a. Youn nan estrateji mwen itilize pou mwen fè fas kare a defi sa yo, se kominikasyon m toujou priyorize. Lè mwen jwenn moun nan, mwen jwenn timoun nan k ap viv ansanm avèk moun nan, donk mwen tou, premye demach la se chèche jwenn avèk moun nan pou eseye pale ansanm avèk li. Eseye pale ansanm avèk li, fè l konprann sitiyasyon sa a timoun nan ap viv la, se pa yon sitiyasyon ki nòmal. Timoun sa a k ap viv avèk li a, se yon timoun ki tankou tout timoun. Donk, avèk kominikasyon, anpil fwa, pwoblèm sa yo konn rezoud e mwen konn jwenn solisyon avèk pwoblèm sa yo. Youn nan akonplisman ki fè m fyè de tèt mwen, se kantite timoun mwen rive fè jwenn posiblite oubyen bay chans pou antre lekòl nan kad travay mwen kòm child advocate oubyen kòm ankadrè timoun. E mwen, nan kad travay mwen, mwen jwenn anpil timoun ki pa t gen aksè a lekòl. Akoz de travay sa a mwen kòmanse fè, mwen kòmanse jwenn enpak pozitif sou sa. Gen anpil timoun ki rive an sal de klas, gen anpil timoun ki rive jwenn pen de lenstriksyon ke avan yo pa t genyen posiblite sa a. Donk se youn nan pi gwo fyète mwen, se rive fè timoun sa yo antre an sal de klas epi jwenn yon edikasyon. E anpil fwa, se yon edikasyon de kalite paske nou mete timoun sa yo nan lekòl ki plizoumwen akseptab. Sa mwen ta renmen lòt moun konnen de Ayiti, se ke Ayiti, sa y ap gade nan televizyon oubyen sa y ap gade sou entènèt la, li pa souvan sa, e l pa sa. Ayiti, se pa Pòtoprens, Ayiti, se pa pwoblèm politik yo sèlman, Ayiti, se pa manifestasyon au jour le jour, men Ayiti, se Sodo, Ayiti, se Pò Sali, Ayiti se Laskawobas, Ayiti se Basen Zim, etsetera. Donk, lè moun yo gen nouvèl sa yo nan televizyon oubyen atravè entènèt, se pa sèlman sa li ye. Donk, n ap envite yo vin konnen kilti nou, vin konnen koutim nou, vin konnen dans nou. Donk, tou sa, se bagay ki fè bote nou. Ayiti se Ayiti ki fè 1804 la. Li se sa tou. Ayiti se Ayiti Desalin nan. Ayiti se Ayiti Petyon an. Se Ayiti ewo nou yo. Donk, mwen ta renmen tout moun konnen ke Ayiti sa a nou wè ki konsa a, li pa sèlman sa. Jan m di l, Ayiti a li pa Pòtoprens, men Ayiti a se tout 10 depatman ki fè Ayiti. Pou mwen menm, apa se yon mouvman, yon misyon, yon vizyon. Donk, misyon apa se rive wè ke tout ti Ayisyen nan peyi a jwenn yon edikasyon de kalite, ke l te lan mòn, ke l li lavil. Nan je pa m, mouvman sa a, se yon mouvman ki ta sipoze rive tout kote nan peyi a. Paske mouvman sa a se yon mouvman k ap pwone yon edikasyon de kalite, li priyorize pedagoji aktiv. Se lè w pase nan mouvman sa a, aprè 2 zan devlopman pwofesyonèl sa a, ou pa yon anseyan òdinè. Se sa k fè yo rele nou anseyan lidè. Donk, mouvman sa a, li kapab pote anpil, anpil benefis pou peyi a, dan la mezi ou nou kòm anseyan lidè, nou kòm gradye, nou kòm anbasadè, nou kontinye fè pledwaye sa a. Mwen menm, mwen kontinye fè pledwaye a atravè aktivite m ap fè, atravè travay m ap fè. Donk, mouvman Anseye pou Ayiti a nan je pa m, se yon mouvman ki, pou mwen, ta sipoze elaji l nan peyi a pou plis moun konnen plis bagay de mouvman sa ki se apa.